Oh, cheri. Ah non, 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 m pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M gentan konnen ou pa t ap kite m pou sa. Se vre? Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M dakò. Dakò, bebe. Je t'aime. Waw! Ou wè sa m t ap di la wi. M di konsa l mèt pale, l mèt pale. Ma mari m nou pa ka kite pou sa. Men kounya l rele m, li di men tèl kote l ap ret tann mwen. Ah! Bon, m tou leve m ale. Sa w anfòm la? Nan mwen a la, gen dè fòm ta plen la, pase m ta byen jere nèg sa yo, byen byen vit mwen, m ta byen jere nèg sa pase la, bagay anfòm la anpil anpil la, bon bagay nèt. Nèg sa yo antrave nan men m. Sa yo gen pwoblèm nan men nan mwen pase la m apèn pran fòs mwen pou m al sou nèg. Pase nèg. Waw. Oh, sa gen la chéri. Anfòm wi bebe. Anfòm, kot ti frè m nan? Ah, misye te la kounya. M avè l nan ti ti pale anpil la. Li sòti. Kèt bebe. Ou pa toujou jere ti frè m yon fason dekwa pou m avè l pa nan peyi. Gade, ou wè, ou nan kay pou mwen poukont ou. Ke m poko ansanm avè w pou di pou m ta viv ansanm avè w. Ti frè w la vin bò kote w. Fò w jere yon fason pou l kapab konprann ou. Ah, m te pran desizyon pou m te jere l yon fason vrèman vre, men pou jan l ap mennen an, jan misye t ap di a, se avèk kè di wi. Avèk kè di vre? Bon bagay nèt men bon. Waw. Se bon. Ou pale m de bagay sa la, bagay la, m alèz la wi. Li nèt anfòm la wi. Men. E mwen menm avèk kè di, a la premyè fwa, li te avèk mari m, se akòz de sa k fè m vin rive kite avèk mari m nan. An apre sa nou goumen bagay sa yo. Fò w ta wè sa te ka fè mal. Cheri, men m ap di w sa. Kounya yon moun te goumen nan lari bagay sa kounya se moun sa ki pou ta vin fè bèlsè. Bebe, bebe, ou reflechi, m ap di w sa. Tout moun wè gen yon mantalite, li kapab jwenn yon moun pa l. Li vin chanje. Kounya bon menm bout pawòl frè m te pou mwen an. Non, li kapab vin chanje. Ann pa jije moun nan sou aparans, ann pa swiv li sou mantalite moun nan. M pa jije l sou laparans, m jis mete l nan plas ke sa l te fè m nan. Gade, mwen fè konnen, si pa egzanp ke pandan frè w la vin la, si se pa Bondye k voye youn pou lòt. Hein? Kouman youn pou lòt la? Bondye kapab voye frè w la vin isit pou li kapab rankontre avè Di, epi pou yo kapab fè avni yo ansanm, ou tande sa m di w la? Ebyen, kòm ou di menm jan avèk frè m ta swete ke se vre. Waw! Mwen pa anfòm non cheri. Kisa ki? Sa sè la sot di m nan telefòn nan. Bebe, se pou sa mwen rele w la. Plis, m pa konprann. Se tout sa l ap di. Men se pa sèl mwen ki nan. Se mwen ki nan. L ap difisil avè w. Sa sè m pral di a, sa pa vle di ke m kite w pou sa, ok? Ou kwè m ak tout kè m vre? A pa de bagay non sa w ap di. Bebe, ou tande l ap pale di fò m ale. Si pou m ale, se ou k malèt la. Oh! Se ou k paspò a, se ou k malèt la. Li di fò w ale? Li di pou m ale, men olye m ale, m pito kite kay la, m al viv ansanm avè w. W ap resevwa m? Oh cheri! Ou ale cheri, m ap tou mouri. Bebe, Oh! Pa mete si m ale a deja. Si pou m ale, se ou k malèt la. Mwen di sa deja, ok cheri? Se frè sa k ap ba ou pwoblèm. Pa egzanp ke m al sou plas avè w, ou pa janm gen tan pou mwen cheri. Ou vin lakay mwen, ou pa janm gen tan pou mwen. Bebe, ou pa ka jere konsa. Fò w kapab pran tan pou mwen yon jou tou, ou konn sa m di w la. Vrèman sa w di a se vre. Si m gen ti pwoblèm, mwen menm fò mwen te ka gen pwoblèm pa w, m te ka jere l yon fason. Men di m, sa w panse de pwoblèm sa? Mwen cheri sa se yon lòt koze paske fò ou ka pran yon tan pou mwen. Ou konn sa m di w la. Ou poko konn ki moun m ye, mwen poko konn ki moun ou ye. M pral reflechi de sa pou mwen wè. An palan de sa, ok, mwen tounen mande kot ti frè m. Kote ou, li sot lakay la oubyen li pa la? Di m non. Li pa sot lakay la non, li jis vire la, li kite m chita la. M pa konn kote l ye non. Cheri, jere, jere ti frè m yon fason, paske m di w, misye m renmen sans li. Ou konn li sot nan gran peyi. Ou konn li sot nan gran peyi. Ou pa ka pran l pou fè l ap fè yon vi kache. Koute sa m di w la, vi kache a p ap bon pou li. Nèg la sot nan yon peyi lòt bò. Ou konnen li konn pran libètinay li. Ebyen konsa isi a tou. Frè kapab pran libète l tou. Pa jere konsa. Ebyen, deja pran libète l paske depi w al mete avèk manzè li p ap kite manzè. E poutèt sa cheri mwen figi w vin chanje depi m ba w lanmou figi w vin chanje. Piga bay tèt ou pwoblèm konsa w tande. La m ap mete nan, se fè yon ti pase yon kote. Men sa m chèche la, se kote pou m al chèche. E m pa kwè tou, menm si ke lanmò ta separe nou, m pa janm gen bezwen yon lòt fi pase w, paske m pa konte gen Waw, m jwenn nèg pa m nan. Mwen felisitasyon cheri pou nou byen pale. Baby, mwen toujou di sa. A chak fwa ke yon moun nan lari ap viv, men moun nan pa janm panse ke gen anpil moun ki konnen bonè moun konn fini. Bonè moun pa janm fini. Tou senpleman moun ap soufri nan lavi w, li te mèt a la dènyè moman, Bondye pral ouvri moun pa w la. Pou mwen menm, M pa santi m nan rive. E, cheri, m ap di w yon bagay, w ap tande m? Mwen renmen w malgre sa. Oh! Bon bagay ou di a cheri. Cheri, mwen renmen w malgre sa. Waw! Ah, m pa fye sa w di a non. Baby, ou mèt fè m konfyans. Jodi a sè m nan pa aksepte, demen si Dye vle gen pou l aksepte kanmenm. Bagay serye w ap marye avè m vre? Cheri, m marye avè w. Waw! M pral demontre l tou. Li di mwen prale, ale a se maryaj li pral marye. Oh! Wi, cheri. Kote m di w sa, m pral vire avè w patnè m epi m avè w n ap pale wi cheri. Ok. Yeah. Dakò. Yeah. Bye. Lò ti fanm nan vin salye pou mwen tande cheri. Ok, dakò. Yeah. Mwen toujou nan lari a wi. Yeah, ok, mèsi baby. Mesye, sa mennaj mwen di mwen se vre wi. M pral jere sa nan fason pa mwen. Byen pase la, pa vle chita. Yes! Si te gen machin sou mwen, gade misye, m ta kraze misye kanmenm, fòk m te gaye sèvès sou misye. Gèt men. Si D-White te ansanm avè m nan baz mwen an, e pa konsa m te ta aji non. M ta gen pi gwo fòs, men D-White pa la, e mwen sèl ki fòm. Men tout bagay sa, e misye fanm sa, ou pa wè bon. Yo, sa k gen la brother? Zanmi pa m, sa k ap fèt? Ah ok ok, ou konnen sou dosye nou konn nou te pale a menm. Ah m pa janm gen yon pwoblèm. Oh, e sou sa w ye la? Kòm ou di misye te baz ou l te ye deja menn, nou gon aksyon pou fè pou misye menn. Ou konnen ti mawozo sa yo renmen pwogram anpil. W ap sèlman envite misye nan pwogram, di misye gon atis k ap vin jwe. Ou konn misye pral bay, pral ba w bout pawòl menn. Men fò w gen kran menn pou ou bay misye pawòl la paske fò w pa ri menn. Fò w rete dan bòdè. Epi di misye konsa ke nou pral byen pase nan pwogram nan menn. Epi tou, tout bagay ap regle. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm, m konn kijan m ap jere sa. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Wi m ap fou pou li, se sa fè lè m ap rele mwen vire non l. rele Milovy, manman l ak papa l te rele ti grenn fanm. E se pa san rezon pou mwen se dènyè grenn fanm ki egziste sou latè. Tande Jòb, si w wè fanm sa, li se gode mwen lè mwen swaf pou mwen bwè. Li se dlo, mwen se pwason, san li m pa ka viv jamè. Lanmou nou gen ansanm, paradi nou sou latè, nou se modèl pou tout sa k anvi damou. An verite, baby, m pa ba w manti, m ap di je t'aime, bien aimé, si cet amour que je pense pour toi. Et de toutes les galaxies, tu es la plus belle femme du monde. Je suis un bateau, tu es une mer, sans toi je ne peux pas déplacer. Madichon, Kòni yon gran bwa, fanm lakay, fanm nan pal. Jean Pink, this is Black Swagger. Ye li ye, Casted Blood, wi meyès, nan pal wi. Oh, Rezo! Rezo bay. Ah, frèt non. Ou nèg la menm. Ay nou lage yon baz nèt. Ah, monchè, m pa janm wè w, monchè. Depi lè m nan baz, m nan baz ansanm avèw, depi lage nan m pa janm wè w. Pa janm mande m nan nèl. Men Rezo, poutèt sa m di w la, ou pa ka imilye m konsa, ni rele w, ou pa rele m, ou pa pick up mwen sou telefòn menm. Ah, monchè, ou konnen m lage m nan pa, eh, pa fè m bagay ankò. M pa monchè, m ka di w menm. Di m non. Yon pwogram ke m t ap vin pou nou si te vle. Yon pwogram, e swa w ka vini, men fò w ka vini nan pwogram nan, Swagga. Rezo, ou pa m di w bagay sa, m pale avè w ankò, pale avè m ankò, Rezo. M kite tout bagay nèt, koute sa m di w la. Ou sa w di m nan se vre? Yeah. Ah, monchè, fò w vini, monchè, sa pa vle di m ka deranje w pou sa, monchè. M ap kalkile pou m wè, men ou konnen m poko vini wi, paske m kite tout bagay nèt epi, koute sa m ap di w la, m gen yon wout pou fè ijan devan m la, m ap pick up ou sou telefòn, tande. E pa gen pwoblèm, men fò n ale. Yeah, pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. Mesye, m ap tann misye fre. M ap tann misye fre. Pran misye kanmenm. Depi misye nan pwogram nan, m pa ka pa pran misye. Fò m pran misye kanmenm nan pwogram nan. Mwen misye, m ap mare misye kou krab. Yo, Madichon, men telefòn k ap pale w la wi. Waw, Awodis, anba zen, Swagga mennen. Ah, e fanm cho mennen. Senpleman fè m konfyans. Li konprann nan sa moun ap di, e l p ap pran nan okenn sa moun di de ou menm. Jis, silvouplè, ou se moun pa m nan, mwen deside fè Tout sa fè m nan tout sa la, ou pa janm di Yo, Madichon, men telefòn k ap pale w la wi. Waw, anwo l 10, anba l 20, Swagga mennen. E fanm cho mennen sa? E sa k fè l damou konsa? E li li ye. Yo, yon fanm ki gen koulè rayon solèy, li gen je l kou lakansyèl, tankou se zanj Gabriyèl. Pou mwen, fanm sa twò esansyèl, li anvi fè monte nan syèl. Sèl la.